Dokiman konfidansyèl. Adrien, frè m, zanmi m, kijan w ye? Monchè, m panse se Granmèt la ki mete w sou wout mwen. Pou m kwaze w, pou m wè lanmou ke yon moun gen pou mwen. Sa vle di jan yon nèg te vle, jan yon nèg prè pou l pouse m tout kote m vle. M pa regrèt m kwaze w menn. Ou menm ak Popi. E si yon fwa nan vi m, gon bagay m te fè, yon bagay m fè k deranje w menn, bese m byen ba pou m di w eskize m menn. Men m pa janm gen konesans ni m pa janm gen kè pou m fè w anyen avèk tout konsyans mwen ka fè w mal. M renmen w anpil menn. Men m nan sitiyasyon menn, nan sitiyasyon ki vrèman delika e m oblije wè Junior. Fò m wè Junior, fòk Junior oke. Fòk Junior santi l byen menn. Pou n kontinye wout la menn. Olye ou tande nan fòse batay non m viktim oubyen m ta mouri. Monchè, wi manman m, menm lè m t ap tounen premye fwa ban m anpil presyon. Paske yo pa t vle m tounen nan fè mizik Montréal. Men m mete l sou do m, mwen t ale menn. M te pran, paske m te pran responsablite, m te pran angajman ansanm avèk ou. E m pa renmen parèt lèd. Youn nan rezon m te fè w tande tout voice, m pa t gen kontra pèsonn djaz menn. M djakoute tcheke m, m fè w tande tout, m pa t bezwen, m pa t nan anyen ak ankenn moun, m t ap jere tèt mwen. Men m s on nèg ki viv de fanmi m, m s on nèg ki renmen fanmi m anpil, m s on nèg ki renmen paran m anpil. Paske yo toujou kanpe avè m nan tout sa m ap fè. Men moman sa, m pa gen pèsonn ki vle kanpe avè m nan tounen fè mizik Kanada. Yo pa dakò. E imajine w si m ap pale a manman m, manman m di si se Korin ki lòt bò a. Ki fè sa ke Korin move. M son nèg ki renmen Kanada. Tankou m di manman m, se la m vle viv. Li pa gen okenn pwoblèm avè m. Men, tounen nan etchemay Kanada, fè mizik Kanada, l deranje yo anpil. Paske yo konn sa m ap viv la menm. Men m pa vle si m ta pran desizyon menn pou mwen avè w pou n pa pale. Pou pa sipòte m whatever sa m ap fè. Pou pa nan vi m, pou pa nan alye m, pou pa avè m. M gen sèl ou menm mwen dwe pou m ap pale konsa avèk Popi. Men Adrien ba yon ti jan konplèks menn. M ap tounen fè tout bagay avè w Kanada. Batay avè w, kanpe avè w menn. Men pou m kanpe fè mizik Kanada, m pa deside fè l ankò menn. Randevou konpa, randevou konpa. M oblije bay tèt mwen ti repo a, m oblije wè Junior menn avan. M konn tout depans ou fè. Menm jan tou, m sakrifye vi m, Popi sakrifye vi l. Men, olye pou demen, pou pèdi Junior antye, m prefere se pa mizik la n fè ansanm men n toujou gen zanmi an, nenpòt kote m ye, nenpòt sa m deside fè. Kwòs se pwojè nou n fè. E si n ta vle kontinye l san mwen, m prè pou m toujou mèt benn nan. Pandan m ap fè ti silans mwen, m ap fè retrè pou m jere vi m. Men, mwen menm pèsonèlman, m vle al batay pou sante m, man. Pou tèt mwen, pou Junior. Fò renmen w anpil Adrien. M renmen w anpil man. Paske w renmen m. Paske w prè pou bay, pou envesti tout sa w genyen pou mwen. Men, oka w ap envesti pou mwen, pou voye m monte nan zòn sa a, Kanada, pandansetan se yon kòb m ap envesti ki ka rann lanmò m. M pa fòse, man. M vle vini pou m chita avè w, man, pou m ba w tout prèv pale avè w. M ap antre Miami, men m pral kouri Ayiti. Pou 3 jou sèlman m pral Ayiti. M pral jere yon bagay. Paske peyi a pa bon, m pap rete. M ap tounen back New York kot manman m nan. Aprè sa m vin Kanada. Men, m pa deside kontinye man. Fè mizik Kanada. M vle w pran san w man. M vle w konprann kòm se pitit gason k ap pale avè w man. Frè w k ap pale avè w. Pa gen anyen k ka chanje mwen avè w. Randevou konpa. M pa vle sa man. Men. M pa vle kontinye. M pa vle. M santi m poukont mwen tou. Paske lè m gen pwoblèm nan, manman m, se li k avè m la. Tout bagay se li. Men mwen oblije fòk ou tande yo tou. Gen kwayans ke w pa genyen. Men mwen gen kwayans m leve ladan l, m konnen l. Dèfwa kwayans ke w pa genyen an, yon moun ki pa genyen l, men moun ki genyen l lan ka viktim. M renmen w anpil man. M vle toujou kenbe konsa jan m ye avè w la. Men, m pa vle kontinye man, nan fè mizik Kanada man. Pou yon rezon. Sa ka koz m vin kriminèl tou ade. Sa ka koz yo depòte m. Paske m pa nèg ki gen pasyans tann moun aji pou mwen. E m santi m pa anfòm depi m met pye m la. Randevou konpa, randevou konpa. M pa vle sa deranje w. M mèt ap travay de li, mèt se blòk m al leve. M douko w. M mèt ta deside ok m vin ok m di m pral nan dyaz. M mèt te gon on gig y ap peye m, m ap met on bagay sou kote m dwe w. Men, m vle wè sante m, m vle wè vi a m. M vle wè mwen menm ki gon pitit k ap leve l. M vle wè mwen menm k antere manman m. M vle wè Corinne reyisi nan vi l devan m. M pa vle abandone Kanada. Se la m ap rete, la m ap viv. Men m pa deside nan dyaz lòt bò. M di w sa klè, m renmen w anpil man. Men, paran m pa vle sa. E m konnen sa yo kwè a tou. M konn sa yo konnen. M pa vle janm fin pran yon desizyon pou m ap gade w, pou m pa ka ba w akolad menm jan, pou m pa ka souri. M vle menm amou an. Pa panse ou depanse yon dola w ap pèdi l, non. M ap bay tout vi m, tout mwen menm toujou pou ou nan tout sans, tout sa w vle fè. Yo konnen mwen konnen w konnen. Sa se bagay zanmi k ap pale. M ap redi l pou ou ankò. Yo konnen. A se yonn. Ou konnen. Keep going. Mwen konnen. Oh Bondye. Yeah. Total la pran men w, mete tèt ou anba zorye kote w ye a viv e kontinye viv. Gen yon dezyèm voice. Voice sa a, misye pral voye l ni pou maestro a, ni pou manadjè a ki se Adrien, ban m envite nou tande l ankò la a. Yon lòt dosye konfidansyèl. Rendez-vous Compas. Rendez-vous Compas avec les deux compères, Vénus et Didi Paradis. Adrien kijan w ye? M te eseye rele w ankò m ekri w bon m panse w li mesaj lan ou pa reponn mwen. Adrien m pa vle w met anyen nan tèt ou, ou wè mwen avè w m pa vle nou pa close man ou konprann e m pa vle kòmsi pou n pa gen menm love la byen ke m konnen li difisil brother li difisil. Men m vle w konprann mwen, se tankou se pitit gason w lan menm k ap avè w, k ap pale avè w. Paske souvan lè yon sitiyasyon, se mwen k viv sitiyasyon an, se mwen k konn sitiyasyon an menm. M se yon nèg ki renmen batay menm, pou sa m renmen, nan sa m kwè menm. E pa gen anyen m ap fè ou p ap konnen menm. Tout e pa mwen k di w men sa m fè, men moman an Junior enpòtan pou mwen anpil. Ti rekil la vi m enpòtan pou mwen anpil avèk manman m menm. E m pa vle w met nan tèt ou ou pèdi kouraj ou oubyen oubyen sa n te kòmanse a non. Kwè m menn, nenpòt kote m ta ye a menn m ap reyisi l menn paske Adrien m konnen s on nèg ki te ki renmen m a kè menn tou sa l ap fè l ta fè avè m a kè je fèmen. M ap gade imaj ou kote m ye a, jan w toujou la, repetisyon oubyen m ap jwe. Men m oblije wè Junior menn. M oblije wè Junior brother. Paske sa ka rive ou t ap batay, ou vin ap batay avè m, w ap regrèt anpil si demen m pa la. W ap regrèt anpil si yon lòt bagay rive m menn. Men pito m vivan, pito w ap gade m k ap briye menn. W ap di menn yeah, misye m te kòmanse avè l e m ap fini ak misye. M renmen w anpil brother. Love you man. Ooh les paroles sont beaucoup. Mesye kijan nou ye la menn? E m salye Maman, ti pouch, pouchon, e ti makrok la, Rocky, Roro, bon m kwè Roro te kite gwoup sa e Naken, si m pa manti. Mesye, m voye. Sa nap di yo la, koupe yo wi. Yeah, yeah yo la wi. Yeah, koupe yo, pak, pak, pak an pak wi brother. Voice sa la se pou m pale avè nou e pou m di nou tou e mwen pa enterese kontinye ankò menn. Paske m son nèg ki leve avèk paran, m son nèg ki respekte moun menn. E m son nèg tou ki konn sa k rele moun ak moun. Paske manman m a papa m te leve m konsa. M pa moun ki kwè nan kreye divizyon. M pa ladan l. M pa moun ki kwè tou nan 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 antre nan sa k pa regade m nan. Dayè Bondye ban mwen fòs m kreye tèt mwen. Se mwen ki fè sa Junior ye jodi an menm. Dayè m vini la, m pa kwè se nèg djakout ki fè m vini la. M vini la, m pa kwè se manadjè ki fè m vini la. E di m pa t gen pwoblèm pou m vini la. E m fè ti non m gen nan mizik la. Se pa yon gwo djaz ki te fè m fè l. Se mwen menm ki mete grenn. Dayè m se yon rapè, m pa t janm yon chantè. Tout sa m ap fè nan vi a, m aprann fè l. Paske m konnen depi m ap aprann fè yon bagay m ka fè l. E m sonje m te rankontre a Mama Nenpòt, a Wowo, t ap vwayaje, Djakout t ap jwe. Mama te fè m ap pale avè m pou Djakout. E Djakout se yon gwo platfòm, pa gen okenn, m pa kwè gen yon jèn chantè tout rèv yo pa ta jwe nan Djakout, Klass, Nu Look, Zenglen. Platfòm sa a. Byen ke mwen menm se yon nèg ki renmen batay avèk afè m. Sonje m te di maestro a, e pa enterese non paske m gen pwojè pa m, m apèn kanpe k se kwòch. Rocky te vin kontinye ap rele m di Rocky m gen djaz mwen menm. M vin gen pwoblèm pèsonèl mwen, pwoblèm pa m Kanada, m deside kite. M antre Ayiti. E lè m antre Ayiti, Pouchon pale avè m. Lè yon chantè, yon ikon tankou Pouchon, rele w pou vin bò kote l, pou vin kontinye yon travay li t ap fè, se yon plezi. Sonje m te di mesye ban m yon mwa, tann mwen fin jere tèt mwen, m fin oke. Aprè m vin repale a Pouchon. M vini la menn. E pa respè m gen pou Pouchon tou, ki fè depi sou 2 mwa m pa bay vag. Paske lè m vin parèt la, m wè son meli melo, M wè se yon bagay tèt chaje m pa janm viv istwa sa yo man. Dayè m se yon nèg ki fè tout tan m majistra, strès m pran pandan ti bout tan m fè la m pa janm pran l 4 nèg ki pa ka met tèt yo ansanm pou yo sove yon patrimwàn. Men m rete la man. M rete la e pou m batay pou m sove. Dayè, tout lè moun ap di djaz kraze, djaz kraze, tout lè moun ap wè medya ap di djakout rèd, tout bagay an oke, se mwen menm k ap fè l. Se mwen k pale a Gendy. Se mwen k ap pale a Wilfrid. Se mwen menm k ap pale a Makaron Tilè k ap di mesye di djaz la oke, ann sove djaz la mesye. Lè bagay djakout Reloaded pran lari, dayè mwen menm, m te toujou kanpe. M di m vin nan djakout number one, m pa vin nan djakout Reloaded. Paske se yon bagay ki kreye pandan m la. E si te gon respè tou, lè l t ap fèt la, yo t ap rele m. Yo t ap di m, a, Junior, men pwoblèm ki gen, pwoblèm ki gen, nou pral fè Reloaded. Mwen menm m t ap dakò, m te ka di oubyen m dakò l, oubyen si m pa dakò l, m al fè afè pa m. Lè yon bagay fèt sou ou, se nòmal pou m poze kesyon. Se pou m vin sou avèk nou la pou m pwouve nou ke Rocky se yon gwo vagabon misye ye. Misye se yon vagabon, vagabon ak gwo V. Yon nèg m bay tout respè man. Yon nèg m bay kè m, m bay konfyans man lè m New Jersey. Dayè, M tèlman vin nan djakout avèk kè m vini mwen k peye biyè m vin nan djakout. Okontrè lè m vini Rocky m te nan yon otèl lè m wè chak 3 jou se chanje otèl sa al la m te fè 8 jou m di mesye sa gen nou at banm jere rès tèt mwen menn. M di si gon zanmi m al ka yon zanmi oubyen al ka fanmi m jere tèt mwen m fini. Paske m pa renmen la demen m pa la demen m pa la menm ti pouch te vin fache. Mesye m pa ka konprann menn pou kareman pou Rocky. Se Rocky kap rele nou chak la kap bann manti. Kit li te ti pouch pouchon manman. Rocky se manti lap ba nou. Misye pa ka fè kwè oh Junior pa la twòp moun pa la entèl pa la entèl. Men moun pale yo kès ki te ban mwen yo. M pa pale a medya, m pa pale a fanatik. Se ou ki te prezante m Kal. Se ou ki te prezante m Wendell. Se ou ki te prezante m DJ Bob. Kòm nèg ki nan djaz kap bakòp avèw. Se nòmal, si n bezwen sove djakout number one. Lè Maman di m, li di w pale avè m, lè m chita m di w ki fò pale avè m wi menn. Kisa l ye, kisa k ap fèt? Ou di poze, poze n ap gentan pale. Non m pa yon timoun ki ret avè nou menn. M se yon nèg ki vin fè biznis la. M pa yon nèg ki gen foli chante. M se yon nèg ki vini nan yon gwo platfòm. Men m gen kapasite m tou. Platfòm nan ap bon mwen men m ap pote tou. Ou pa ka pran m tankou yon timoun ap di non talè n ap pale bagay sa yo. Lè m wè bri kouri epòk misye nan gwo bif avèk Roro, mwen menm tout men Roro la n ka pale a Roro. M rele Roro pou kiyès? M al Roro, m ap pale a Roro pou Rocky. M ap di Roro menn, ann eseye jere Rocky a paske wè la misye k fè sa, misye fè tèl bagay, misye k fè djaz la ka fon ti avanse la, paske misye k ap monte desann avè m, mennen m nan studio, misye k ap jere tout bagay. Apre sa, mwen menm mwen rele Rocky, m di, a, m sot pale a Roro la. Misye di, non, pa gen dwa, non, pa pale a Roro, e, nèg yo ap fache. M di Rocky sa, sa fè pa nèg yo, menn. M bezwen sove yon djaz. Mande youn nan nèg yo si m janm pale sou sa avè yo, menn. Ou pa ka kounye a w rete w ap di m konsa ke w ap di, o, e, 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 Junior pale a twòp moun, n ap pran lòt nèg, n ap fè tèl, n ap fè dis. M konn tout sa w di, Rocky. Dayè m voye yon voice nan gwoup la, apre Carl fin pale, Carl, si Carl al fè yon entèvyou, li di, li chita nèg yo, se Djakout Reloaded li ye. Pa gen afè Djakout number one, se ou ki nan Djakout number one. Si m la, fò m konn de kwa il en est. Fò m moute sou gwoup la, m voye yon voice, m di, bon, mesye, èske sa Carl di a se sa? Men voice la la sou gwoup la. Èske Carl di, èske se Djakout Reloaded li ye? Si se Djakout Reloaded, fò mwen m okouran de sa Djakout Reloaded la. Paske m pa ka la, nou kreye yon Djakout Reloaded sou mwen, fò m konnen ki wòl mwen, ki sa li ye. M di si Carl di l, se paske Carl gon pouvwa k fè l di l, paske chita ak nou k fè l di l. E, pandan l di l la, se moman ti pouch pouchon sou liy avèk ti mako pou jere yon djaz. Mwen di se pa sa l ye tou, fò nou demanti l. Depi lè Pouchon fin al pale nan radyo demanti bagay la, misye gon pwoblèm avè m. On nèg ou, ok, ou se manadjè djaz, ou rete ènmi avè m, m pa matlo, m pa nan anyen avè w, ou rete w ènmi. Bon mwen menm m pa al achte figi nèg tou paske m pa ret a nèg tou. M ret nan mwen menm. M lage voice la sou gwoup lan. Voice mwen gentan ap fè tout le tour du monde. Ay di m se voye bay chak moun ki ale l ap di m pa vle men sa m di nan gwoup m ap Djakout Reloaded. Voice la rive jwenn, voice mwen vin jwenn Majou, m pa konn Majou boss men on dam. K ap di l gen voice mwen. E li fè, li kòmanse ap tande l se mesaj sa li ye. Se sou gwoup la m pale. Cliff ap defann tèt li men mesaj Cliff deyò. Kiyès ki voye deyò? Se nòmal mwen menm si m, si m, en aprè, m tande Kal, e lè m aprann Kal di, m kanpe an kwa, e m, e kòmsi m ap pale Kal mal. M rele Kal. Dayè mwen m son nèg ki gen grenn nan mouda m pa gen pèsòn moun pè, m respekte tout moun. Mwen di Kal, men sa m aprann. Li di wi Junior, men sa m tande m di Kal. On moun ki di w sa dayè m pa t konn, m pa t konn a konbyen kòb ou te bay tou dayè. M di mwen menm, lè w fin pale a, mwen di. Si Kal di l avèk tout e san rezèv jan l di l la se paske chita avèk nèg yo. E paske si Kal envesti, li di l se paske gon rezon ki fè l di l. M bezwen konnen kisa li ye. Mesye m pa yon nèg ki ret avè nou la. M se yon nèg ki vin fè yon biznis avè nou jan m di nou an. Si Kal di yon bagay se djakout reloaded li ye. E mwen kote m ye nan sa? E si pandan m vin la nan djakout number one n ap chanje n fè yon lòt djaz, si gon djaz k ap fèt, n ap chita avè m? M te gen dwa di fò m member nan sa k ap fèt la. Dayè m pa yon timoun ki eta moun menn. M di Kal men kijan l ye. Epi Kal di ok men li fin konprann tout bagay men kisa l ye. Ok. Pandan nèg yo ap chache antann yon bagay, yon videyo m fè depi yon tan, depi lè m fèk vini si n lage videyo a. Kiyès moun yo pral lapide? Yo gentan ap di bon, epa Junior, nèg yo ap jere pwoblèm a Roro, Junior menm ap nan studio l ap chante. Ti Pouch vin fache, kiyès ki lage videyo a? Ti Pouch rele m. Ti Pouch Junior èske ou k lage videyo? M di Ti Pouch m pa gen videyo. Li menm panse se Anick te lage videyo. Non. Se pat videyo, Anick se mizik m te chante avè l, Anick te gen videyo. Lè m ale gad videyo a, m wè se Don King ki pat nan videyo a, li vin parèt tankou moun ki fè yon selfie. M di sa se telefòn Don King ki fè l. Paske li bay, lè l vin vire videyo a, li parèt vizaj li. Ok. Ti Pouch mete m sou ling nan avèk Rocky, Rocky ap sèmante pa konn kiyès. Pandansetan, lè m dedouble, lè m ap pale ak Kal, se Rocky ki fè lage videyo. Kal di m se Rocky ki fè lage videyo. Li asire ke moun nan di se Rocky ki fè l. Poukisa w pa gen kran? E mwen menm si m se yon nèg ki te vin pou kraze. Way, lò te, lè Pouchon pa t janm ko vle vin chante. M te di mesye m pa ka pèdi tan la. Lè m rele Pouchon, Pouchon di m Junior poze l ap vin nan yon semèn. M di Rocky fò w rele Pouchon, Pouchon vin chante. Kisa w te di m di fè? Ou pa di m e frape pou m frape Pouchon, Pouchon vin chante? Ou pa di m rele medya? Ou pa di m di se e frap pou Leroy te bay Pouchon? Èske ou pa di m sa? Ou pa di m al rele nèg, m di m pa nan bagay sa ak medya? Ou pa di m pale a Leroy, depi Leroy bay Pouchon 2 frap la, Pouchon ap monte vin chante? Mande Pouchon si yon fwa nan vi l m te janm konn pale bagay sa yo avè l. Bon, donk ou nou son vakabon menn. Kounya m tande w ap di, mwen te di w e m pral fè dyaz avèk nèg, a Roro, a entèl, entèl mèt dyaz, Naken mèt dyaz, Didi mèt dyaz, kilè m te di w sa? M janm gen konvèsasyon sa avè w menn. Bòdè m granmoun. M gen dwa di m te vin nan djakout number one, m pa nan djakout reloaded. Dayè menm, menm avan m te pale, m te di misye m pa nan djakout reloaded non. Li mèt sèl Roro k rete nan djakout number one, m ap nan number one. Li mèt Roro kale, se nou 3 k rete nan djakout number one, m ap nan djakout number one. Li mèt se ti pouch sèlman ki te rete, m ap ret nan djakout number one. Men afè djakout reloaded la, m pa ladann, m pa t konnen l. Kounya pou ap oze, pou ap pede di moun, se mwen m ap, e o, m pa la tout moun di si m dat. Ou pa ka di, non, e bay pou fè ti vakabon k ret avè w menn. Pa janm pèmèt ou fè m bagay konsa Rocky menn. E bay pou fè ti vagabon ki ret avè w nèg k ap man, nèg ki, ki, ki. Brother, ou pa konn kiyès ki Junior a non menn. Ou wè pou te wè longè m, mwen di w deja. Kite se yon pwojè mwen te gen, m te kite l, m te vin jwenn nou la, pou m te vin nan sitiyasyon sa m montre nou bagay. Si w t ap janm dòmi nan kabann ou. M pa byen konn ki pwoblèm nou te ou te gen apa. M ap rele chak grenn moun pou yo pale a Roro, pou n pale a. Mwen menm m fè on semèn, m rele Maman. M di Maman, ann sove djaz la non. Maman di Junior pa gen pwoblèm. Pale a Roro. M rele Roro, m pale a Roro. M rele Ti Pouch. Ti Pouch ap, mwen menm ak Ti Pouch ap fè tout bagay pou nèg yo byen. Depi lè w konnen m ap pede pale a Roro pou m fè nèg yo re byen an, ou ènmi avèk m. Ou fè 2 semèn ou pa pale avè m, ret nan mwen menm. Dayè m pa ka achte figi w, madanm masisi. M pa ka ap kole nan bouda yon gason. Ok? Ou son manadjè, ou ki ta dwe ap jere wi. Dayè m vin la brother, m gen 4 mwa la brother. Depi kilè m kite New Jersey? Ou konn kijan m viv? Ou konn kijan m ye? Kounya, ou pran voice mwen epi te voye bay tout moun, e nan sans kòmsi m a Roro. Anvan w pale a yon moun ou di sa Roro m kanpe. M pa vin kanpe a Roro. M pa kanpe a Pouchon, m pa kanpe a Ti Pouch, m pa kanpe avèk Maman. M vin nan djakout number one. Grenn moun ki te nan djakout number one m t ap ret avè l. Paske m te kite Ayiti, m vin nan djakout number one. E brother, lè m te kite Montréal, m t al Ayiti. M te di m vin Ayiti, m vin kanpe pwojè m. Oubyen m fè kòch Miami, oubyen m fè l Ayiti. M te vin al dè pwojè m brother. Lè se Pouchon ki rele m nan telefòn, m gade sa gran. M di misye, ah, m fè bak la, se m fè pwojè m wi menn. Misye pale avè m, m vin la pou Pouchon menn. E se pa t Pouchon m te gentan ale lontan. E brother m ap di w, ou mèt pran lòt nèg met nan plas mwen menn. Dayè la pa enterese m ankò. E m ap moutre w mwen menm, Whatever sa m fè a la l ap bon. M gen grenn nan mouda m pou m fè l bon, m gen mwayen pou m fè l bon, m gen moun pou m fè l bon. E m gen moun a non pou m jwenn pou m fè l bon. Ou se yon frekan menn. Ou trè frekan Walky. E bagay pou fè avèk ti vagabon parèy ou menn. Ti vagabon gen foli chante, ti vagabon ki vin la. M te gade w tankou papa m menn. M ba w tout respè k genyen pou w ap felisite non a moun poukisa paske m vle yon antant menn. M pa fè voice la long non. Men, m oblije pale avè w. Se kounye a m wè tout sa moun ap di de ou yo se reyalite. Ou se yon pwoblèm menn. Ou se yon pwoblèm brother. Ou se yon veritab pwoblèm brother. E m t ap ka korije w wi menn. Li pa vo lapèn. M t ap montre w kiyès m ye menn. M pa nan chawony nou ankò. Kraze m. M pa nan kaka nou an. Fè kaka nou a peyi nou.